Nenpòt moun ki kwè nan moman m ap chante la, Bondye ka sove w. Ou menm ki, alelouya legliz, tout moun ki kwè Bondye ka delivre Ayiti, leve de men n anlè. Ou menm ki, alelouya Jezi, nou pral lanse yon priyè pou tout nèg ki gen zam nan men yo. Oh Seyè papa, oh Jezi papa mwen, oh voye delivre Ayiti papa. Oh Jezi wè Ayiti pa kapab ankò Seyè. Ou wè se politisyen ki te met zam nan men mesye yo Seyè. Ou wè se oligak yo ki te met zam nan men yo Seyè. Jodi a pou yo te destabilize peyi a Seyè. Oh yo pèdi kontwòl mesye yo papa. Yo voye dèyè Kenya yo pa kapab. Yo voye dèyè lame Dayiti yo pa kapab. Yo voye dèyè SWAT, CIMO, ITAG. Oh Seyè, yo tout moute teren an yo pa kapab Seyè. Oh Jezi papa. Finalman Seyè, nou voye Babekyou papa. Oh je, papa m nan. Oh Seyè, kouvri Babekyou Seyè. Pwoteje Babekyou papa m. Nou voye Babekyou al negosye pou nou Seyè. Nou konnen nou pap pèdi batay. Oh Seyè, nou konnen Babekyou Seyè pral negosye pou nou papa. Oh Seyè, n ap voye Babekyou negosye paske fò wout Matisan an debloke papa. Fò wout nasyonal nimewo 2 a debloke Seyè papa m. Oh fò wout non nò a debloke Seyè. Oh papa, pale, fè Babekyou lè l al preche mesye oh papa. Ou menm ki sonde kè, ki sonde ren papa. Lè tout bagay parèt nwa.